Bonjou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Maten an mwen salye nou. Mwen anbwase nou. Mwen bobo nou. Mwen chouchoute nou. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen espere avèk pouvwa syèl la ke tout moun byen, tout moun anfòm. Mwen espere malgre jan pwoblèm lavi a ye, nou la, n ap kenbe, nou p ap lage, n ap fè efò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen renmen w, mwen mande Bondye pou l beni w, pou l jete rega l sou ou, pou l kouvri w, pou l kache w anba manto li, pou l devèse gras li nan lavi w. Bondye beni w. Maten an mwen vin di w kwè nan tèt ou. Mwen vin di w maten an kwè nan tèt ou. Pa okipe moun k ap di w ou sesi ou sela. Tèt ou, se ou k ka defini tèt ou. Rad sou ou pa ka defini kiyès ou ye. Bèl pawòl pa ka defini kiyès ou ye. Kwè nan tèt ou. Ou pa pou ap devèse tout sa ou gen nan kràn ou pou fè moun kwè nan ou. Bondye beni w. Sa ou ye a, li dwe parèt sou vizaj ou. Malgre li pa fasil. Gen moun ki gen dwa wè ou abiye yon fason, li menm l abiye yon fason, li ka panse l siperyè pase w, e ki se pa vre. M gen dwa abiye an ranyon toulejou, men mwen gen bon kè. Men mwen respekte moun. Men mwen toujou renmen wè moun bò kote m. Konsa tou, m gen dwa abiye fre toulejou. M pa gen bon kè. M pa renmen wè moun bò kote m. M toujou pran pòz se mwen menm ki pi bon. M toujou pran pou priyorite. Piske m abiye chè, m abiye fre. Sa vle di, m toujou pran pòz se mwen ki wo, men ki se pa vre. Si ou pa vle wè moun bò kote w, si ou pa gen renmen nan kè w, si ou toujou pran pòz se sèl ou ki wa e ki rèn, sa yo p ap sèvi w anyen. Bèl rad pa defini w. Dakò? Sa k ap soti nan bouch ou, se li ki defini w. Konpòteman w, jan w konpòte, se li ki defini w. Jan w aji, se li ki defini w. Bondye beni w. Ou menm k ap tande, ou menm k ap gade nou, n ap mande w pran swen w pou tande nou. Pou w gen valè nan sosyete a, ou fèt pou respekte tèt ou an premye lye. Ou fèt pou kenbe kapasite w an premye lye. Pou moun respekte w, se ou menm ki pou respekte tèt ou avan. Pou w gen respè, se ou menm ki pou bay tèt ou respè. Bondye beni w. Sa vle di gen de jan ou konpòte, gen de jan ou aji, gen de jan, gen de kote ou antre ou pa t dwe antre, gen de kote ou foure men w ou pa t dwe foure men w. Sa ka koz yo derespekte w. Sa ka koz ou pèdi valè. Sa ka koz yo pa kwè nan ou. Men amèt fwa w respekte tèt ou, amèt fwa ou kenbe respè w, konsa w ap jwenn respè nan men lòt moun tou. Konsa, lòt moun p ap derespekte w. Lòt moun p ap gen chans pou tankou meprize w nan yon fason ki pa kòrèk. Paske figi w se paspò w li ye, respè w se viza w. Respè w se viza w. Bondye beni w. Se pou rezon sa a, ou dwe toujou rete nan respè w. Ou pa dwe janm antre kote yo pa envite w. Ou pa dwe foure nen w kote yo pa mete w. Ou dwe rete nan ou menm. Respekte tèt ou. Renmen tout moun. Konprann tout moun nan fason Bondye pèmèt ou. Men respekte tèt ou. Respekte tèt ou. Kite paspò w tou pwòp. Ou pa sipoze ap manyen paspò agoch adwat, w ap sal li. Paske figi w se paspò w. Figi w se paspò w. Respè w se viza w. Bondye beni w. Lè w manyen paspò avèk men sal, men w mèt gen nenpòt dlo sal ou manyen, se sal ou sal li. Se konsa figi w tou. Se konsa ou menm menm pwòp tèt ou. Lè w antre kote w pa t dwe antre. Lè w mele nan tout sòs. Ou sal imaj ou. Lè w ap manyen sa k pa pou ou, ou sal imaj ou. Lè w ap pile kote w pa t dwe pile, ou sal imaj ou. Dayè, ou se sèl pou sale lemonn. Ou se limyè pou klere lemonn. Lè w antre nenpòt kote, sèl ou a pa sale. Lè w fè tout sa k pa bon, ou etenn limyè w la, ou p ap ka briye nan mond lan ankò. Bondye beni w. Ou fèt pou kontwole w. Ou fèt pou kontwole w, menm si w se kretyen, menm si w.